Èske Izo deplase kite vilaj? Men pi gwo doulè a. Men pi gwo doulè a. Èske Izo, sa yo te di? Yo di l deplase? E nèg isi, y ap repete aprè, aprè sa y ap fè foulay. Èske Izo deplase kite vilaj? Mentnan, imaj ki sou ekran pwouve ke gen anpil nèg k ap pale nan radyo, sitou an Ayiti, ki deja bay manti. Paske imaj sa yo, e pa bagay m fabrike, se pandan polisye an aktivite anba a, mwen jwenn imaj yo. E de fèt, se imaj anba a yo ye. Paske omwen ke w pa konn Bisantnè ditou, ou pa konn Pòtay, ou pa konnen a boulva Harry Truman, ou pa konn anyen ditou. Donk se pa imaj fabrike. Genyen anpil divèsyon k ap fèt. E premye nèg ki chèf divèsyon l rele Izo chèf gang. On gwo bagay m ap di la wi. Premye nèg ki chèf divèsyon an l rele chèf gang nan se Izo 5 segond. Johnson André alyas Izo 5 segond. Kisa misye fè? Misye santi li kòmanse an difikilte e m pral eksplike n kòman. Misye se yon nèg m pa konnen, misye gen yon ekip k ap travay ak li, k ap ba l estrateji. Misye te kòmanse fè silans paske anpil kout bal t ap tire sou vilaj. Kout bal pa tire sou vilaj ankò. E gen de bagay m pa oze di la a. Paske jan m di nou an, m pa yon jounalis ki sèlman ap vin ba n enfòmasyon. M se yon nèg ki responsab. Ou pa wè tout moun ap ekri, m tande yo, blende, blende. Men sa pa nouvèl. Ok, kisa k nouvèl la m pral di wi, wi, gen 4 blende t rive nan peyi a. Ok, ki mele m blende rive? Se rezilta blende a m ap tann. Sa pa nouvèl pou mwen. Blende a rive, m ap tann rezilta l. Gen blende, bon, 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 m pa ka di bagay sa non. Gen blende nan peyi a la, pa egzanp. Gen blende nan peyi a wi. Pa menm gen chofè pou yo. Gade yon vye tenten sa mesye. Donk gen des enfòmasyon m fè, m pa chwazi bay li. Paske lè m bay li, m rann mwen kont ke non sèlman m rann bandi a sèvis, e m frajilize davantaj travay polisye a, oubyen la PNH. M chwazi pa di l. Men, m pa dakò tou moun k ap fè divèsyon, fè sansasyon. Gen kesyon m pral reponn pou nou. M ap poze yo, m ap reponn yo. Poukisa m di Izo se chèf divèsyon? 1. Bon m reponn kesyon sa. Èske lapolis penetre vilaj deja? La repons è non. Tande wi. Èske lapolis penetre Vilaj de Dye? La repons è non. Gen kout bal k ap tire sou vilaj pou kounya? La repons è non. Èske pa t genyen tout semèn nan? Wi. Èske Izo ak Manno gen sòlda yo ki tonbe? La repons è wi! E mwen konfime l. Pa gen ankenn nèg k ap fè divèsyon, literati. Kòman yon nèg ap repete aprè Izo? Ou pa ka jounalis w ap repete aprè yon chèf gang. Fò w mennen pwòp ankèt pa w. Si w pa gen moun pou mennen ankèt, degaje w, desann atè a, e jounalis ou ye, met pye w atè. Kòman w ap repete aprè Izo, monchè? Sa fè wont wi nan medya. Se yon desepsyon sa ye mesye. Nou ap repete aprè Izo. Si w pa gen moun ki pou ba w enfòmasyon, mete pye w atè a ou menm al mande, al chèche konnen. Mwen pa ka fè sa. Ou konprann? Gadi lage link Telegram yo anba live la. Tande byen wi. Ou pa ka ap detou, ou pa ka ap fè sa. Si w pa gen chinwa, ou pa gen nèg mawon. E bon menm degaje w met pye w atè a. Kounye a w ap tann mwen lage pou ta pou ka lage. M p ap lage. Ou degaje w, kòm ou di e manti, pa gen nèg ki tonbe, eben ok. Mwen menm m konfime gen nèg ki tonbe. Ou menm ou di se manti, pwouve se manti. Epi kite mwen, kwè nan sa w kwè a. Sa di Izo ap fè divèsyon, nou pa ka kòmsi antre nan kouran Izo a. Li p ap bon pou polis la, li p ap bon pou sosyete a. M reponn 2 kesyon la. Eske gen penetrasyon nan vilaj? Non. Eske Izo gen solda tonbe ak Manno? Wi. Je confirme. E Sonsonn ke m te prezante n talè a fè setyèm manb nan nèg yo t tonbe, nan nèg Vilaj. Lè misye, bon, kòman on nèg, yo fèk tire on nèg, zam sou li, te sou moto, k ap vin siyone sot nan Vilaj, misye abityèlman al chèche fanm pot bay nèg yo anba, zam misye rèd sou li, misye tonbe prèske bò Tele Ayiti a, kounye a Izo ap vin pase n nan betiz, lè m t ap rele l vin pran kadav la. Kounye a misye monte TikTok ap pase nan betiz. W ap repete aprè Izo ou pa bon moun. Ou pa ka bon moun non. Ou pa ka ap repete aprè Izo monchè. Bon mwen m di w m konfime lè a gen nèg ki tonbe epi w ap di se manti. Ou pa ka fè sa. Gen de bagay m pa ka di w, m pa antrave yon seri de sous. Bon mwen m di w nèg la gen sòlda k tonbe anndan. Ou di non se pa vre. Met pye w atè monchè. Al konfime. Dezyèm bagay. Twazyèm bagay. Eske gen ti sòlda Izo ki kontinye ap fè resèt sou wout Matisan 7 la an patikilye? Wi! Je confirme. E se sa m te gen pwoblèm avèk lapolis nan ka sa a. Alòske gen yon BI ki ta sipoze ap fè va e vyen nan zòn nan. Ti sòlda Izo ak Ti Lapli toujou vin fè resèt nan zòn Matisan 7 a. Menm jan a sòlda Krisla yo ki toujou ap fè resèt nan Fontamara. Sòlda Izo ak Ti Lapli, alòs, la sèl diferans, yo pa vini jan yo konn vini abityèlman. Ou gen dwa wè 2 nèg annik parèt la, epi gen yon machin k ap pase rapidman, yo bagay epi yo kouri antre. Jan yo te alèz chita fè tout jounen nan lari ap fimen, manje, zam nan, yo pa fè sa. Men tanzantan yo sòti nan lari a vin fè resèt. Ou tande la Popo? S on verite m ba ou. Katriyèm verite. Èske Izo deplase kite vilaj? Men pi gwo doulè a. Men pi gwo doulè a. Èske Izo, sa yo te di? Yo di l deplase? E nèg isi, y ap repete aprè, aprè sa y ap fè foulay. Èske Izo deplase kite vilaj? Kisa ou tande yo di? Ban m gade anba live la, sa yo di? Èske Izo kite vilaj? Oubyen èske Izo nan vilaj? Ban m wè ki repons ke m ap jwenn anba live la. Èske Izo kite vilaj oubyen èske Izo pa nan vilaj? Hein? Kiyès k ap di sa? Pa gen moun ki ban m yon repons anba live la. M ap gade live lan la wi. Ban m gade. Èske ou di non, kisa w di non an? Èske non, ou di non. Osnik Moïse, kisa w di non an? Gon nèg ki di m li la. Ok. Misye fè 2 ti videyo ki pèmèt mwen jwenn yon bagay. Pa egzanp, aprè emisyon an, m ap lage yon ti foto sou Facebook la pou nou. Paske mwen m pa swiv boul e mikwòb sa. Mwen konnen gen anpil moun ki toujou ap swiv e yo pataje avè m. Kestyon an eske Izo kite vilaj? Non misye pa kite vilaj. Proyibe moun kap fè divèsyon ki di w misye sesi, li sela. Bon mwen avan yè lè misye ap fè bagay tiktok la, lè m gade m wè nan espas misye ye a, m panse misye pat vilaj. Misye vilaj. E se e ti videyo l fè jodi a t pral konfime m ke l vilaj. E li pral konfime ke enfòmasyon m te bay ki di ke misye genyen kamera lakay li. Misye nan vilaj. M te konfime sa. Paske gen bagay m pa ka di. Paske m di m son nèg responsab. Izo anndan vilaj. E gon rezon t fè misye vilaj. Misye pa gen ravin, misye pa kenn bagay, misye nan vilaj. Misye anndan vilaj. Ok? Pa egzanp, TikTok li fè jodi a se anndan vilaj li fè l. Misye nan vilaj. Ok. Kisa t fè misye nan vilaj? Misye te gen entansyon travèse Kanara men li pa travèse. Paske enfòmasyon m gen, li nan vilaj. Pa gen moun k ap di w misye al Bomon, li Grandans, li Lafito. Misye pa Lafito, misye pa Grandans, misye anndan Vilaj de Dye. Ok? Kwè m si n vle. Misye anndan Vilaj de Dye. Paske TikTok li fè jodi a, se anndan vilaj li fè l. Ok? Mentnan, kisa k pase? Èske se paske misye alèz ki fè ke nou wè li sou TikTok? E pa vre. Yo rele sa divèsyon pou detounen atansyon n. Èske lapolis ap kanpe sou operasyon yo gen, bon, bon m di l on jan pi klasik. Èske lapolis ap fè retrè? Yo pap frape sou vilaj? Non, pa gen bagay konsa. Sof ke lapolis poko penetre vilaj. Poukisa? Pou rezon m te ba nou deja yo. Paske nèg yo mete yon pakèt pyèj anndan pou lapolis. Pami pyèj yo, gen yon pakèt twou ke nèg yo fouye, yo mete sab, yo mete bagay prela sou li, lè w panse ke se sou tè w ye, epi se nan twou w ap tonbe. Sa fè 1. Gen yon seri de mi ke nèg yo eseye konstwi anndan. Sa di lapolis, pou l penetre, fòk gen gwo materyèl pou kraze. Tout sa yo fòk lapolis gade yo. Paske sa nèg yo fè, lè yo ap tire sou lapolis, yo kache anndan kay. Yo pèse twou nan kay la pou yo mete bouch zam nan deyò pou yo tire, men yo kache anndan kay yo. Fòk lapolis itilize tout estrateji sa yo pou li gade yo. Se rezon sa k fè lapolis panik pote boure sou vilaj. Men tout a ete planifye. Toutfwa, toutfwa, chèf polis yo ki pa Frantz Elbé, gen ti reyinyon tanzantan, o sesi anndan vilaj gen timoun, etsetera, e kapab gen domaj kolateral, tande wi, men moun, moun, moun yo, moun ki chèf yo. Moun ki chèf yo. Sa vle di ke gen de bagay kòmsi m gen dwa chwazi pa di yo. Men m pa vle tou moun ap krache sou travay polis lan pou kapab ranfòse gang yo. Pa gen bagay konsa. Bagay sa son skandal li ye. Ok, son skandal li ye. Lapolis gen strateji l pou l fonksyone. M pa pral dakò, m pa pral aksepte tou n al pèdi plizyè polisye menm jan sa te fèt la avan. Fòk lapolis itilize estrateji l. Sa vle di ke n ap tann, n ap swiv. Pa gen kout bal k ap tire sou vilaj pou lenstan. Sa vle di, pa gen operasyon k ap mennen pandan m ap pale la sou vilaj. Men sa pa vle di ke p ap genyen. Fò n klè sou sa. N ap tann. Paske m te di sa, menm si lapolis ta tiye 50 oubyen ta stope 50 nèg, sa pa di, sa pa fè m ni cho ni frèt. Yon sèl grenn nèg nou bezwen, li rele Izo. Bon menm si lapolis ta desann tout sòlda k anba a, sa poko janm fè n ni cho ni frèt. Gon sèl grenn nèg nou bezwen ki rele Izo. E nèg sa fò nou jwenn misye pou n ka al chita bwè ti tafya nou anba. N ap chèche misye. E si yon nèg di ke pa gen anyen lapolis ap betize, ok m konsyan. Paske lapolis, si yo pa tou pwofite de momentum sa, yo p ap janm jwenn li ankò. M di sa chak jou. Sepandan, si tout fwa pa gen anyen vre sou Bisantenè, zòn Fò Senklè rive Pòtay Leyogàn, mande Izo, jan l konn fè l abityèlman, pran machin li, travèse Pòtay, monte sou Bèlè epi w retounen. Di misye fè sa pou nou. Di misye sòti Vilaj de Dye, travèse Bisantenè, n ap tann li kay Dèdè sou Bèlè. Di misye sa. Li menm avèk Manno. M ap gade blokis ki sou lali jodi a. Sa fè plizyè tan n pa wè l. Paske tout moun te pè. Paske prèske chak jou nèg yo vin kidnape moun sou wout lan. Nou pral sou 2 semèn nou pa tande ka sa yo. Sof de ka ke n pa vrèman ka eksplike. Sa vle di ke mwen menm, m pa la pou m eseye kòmsi kreye enfòmasyon pou m bay. M ap bay sa m dwe bay la. Men m p ap tante krache sou ankenn ti efò lapolis ap fè non plis. Lè w wè m frape Frantz Elbé, kòm misye pa konprann sa, paske misye konfond pnh ki se yon enstitisyon peyi a, ke se lajan pèp la k ap peye l, avèk konpayi prive l ke l genyen. Misye konfonn bagay sa yo. Lè m atake Frantz Elbé, se pou l ka bay polis yo plis mwayen de fonksyònman. Pa egzanp, mesye udmo nan Nip yo, m pa konn depi ki tan yo pa touche prim de risk. Malgre tout sa nèg yo fè nan Nip lan. Frantz Elbé, ti mesye udmo nan Nip yo, yo pa janm touche prim de risk. Gon pakèt polisye udmo bim, Boyd, swat, on pakèt ki pa janm touche prim de risk ke n te pwomèt. Poukisa n pa ba yo l? Se sa yo m ap mande. Se sa yo m ap mande. Sa di se pa paske m gen pwoblèm pèsonèl ak Frantz Elbé poukisa? Ah, e pa sa bagay lan ye. Paske Frantz Elbé konprann ke li konfond sa vi prive e sa vi piblik kòm le directeur général de la police nationale d'Haïti. Misye konfonn bagay sa. Lè m ap pale ak Frantz Elbé, m ap pale ak chèf polis mwen an. Se rezilta m ap tann. E pa pale fransè, fè diskou, fè grimas, ou kite nèg k ap endwi w an erè. Mwen m ap gade yon nèg tankou Brun ki gen prèske yn ventèn dane nan polis la pou kite Frantz ap fè w fè tenten kounya. Ou wè vye nòt sa Frantz soti a, ou te dwe di l non, pa soti l Brun, Hugues Brun. Paske w nan enstitisyon an twò lontan, ou se jounalis. Nèg ki pase nan radyo anti, radyo anti entènasyonal. Brun, Hugues Brun, avè w m ap pale. Ou toujou ap kouri rele anmwe, ou pa fè respè w fè. Fò w te dekonseye Frantz. Elbe pa vin fè grimas sa la. Paske se pa konpayi prive l, se la pnh. Mwen menm m ap mande mwayen pou lapolis. Gen ti blende t vin la, aranje nou, pran responsabilite n. Paske dosye vilaj la fò n fin ak li. Sa di tout la repib, gon sèl bagay tout moun ap tann sou rezo yo la. Izo, boul mikwòb. Dayè, men gwosè vant misye li pa ka goumen vre. Fon plan. Kòmsi mesye, pou vilaj kòmsi ta trake. Mesye, tout polisye n gen la yo, tout inite espesyalize n gen la pou n ta dakò sèlman ti izo nan vilaj epi n kite nèg k ap monte tèt nou, k ap ba n manti, k ap fè divèsyon, kòmsi pou montre izo s on afè. E pa sa bagay lan ye. Nèg yo poko antre sou Izo, jan m di an, paske mwen menm pèsonèlman, m pa vle ankenn polisye al viktim. Viktim e pa paske yo ap mouri anba bal non, yo pa ka met bal sou nèg yo tou non. Nan pyèj ke nèg yo tann anndan vilaj la. Se sa sèlman. Ok? Bonsoir Haïti, bonsoir le monde.